chak krim nou fon pòs, nou kòmante, nou kite l mache. A chak krim nou fon pòs, nou kòmante, nou kite l mache. Aprè lanmò Asaph Fresh, Evelyne Sincère, Nancy e Sébastien, pou jan nouvèl sa te touche tout moun, spesyalman pou mwen, m panse t ap gen yon priz de konsyans ki petèt t ap sede ak yon chanjman sou kesyon pil krim k ap fèt nan peyi a. Nan mizik Sa w panse a, Wendyy di a chak krim nou fon pòs, nou kòmante, nou kite l mache. A chak krim nou fon pòs, nou kòmante, nou kite l mache. Atansyon, videyo sa pa fèt nan lide pou fè polemik. Pou nou onore memwa chak grenn viktim sa yo ki te vrèman enpakte kominote ayisyèn nan. San nou pa twò retade, an nou bak dans le passé pou nou verifye sa Wendyy di a, èske se verite? Aprè plizyè jou de rechèch, yon vandredi 26 jen 2020, yo ta pral dekouvri kò 2 dansè sa yo ki se Sébastien Petit, âgé de 20 ans, e Dorléan Nancy, âgé de 25 ans. Aprè sa, lajistis te oblije foure bouch nan dosye a, moun ki te koupab t al reponn kesyon lajistis, men sa ki pi atire atansyon nou se pawòl Wendyy an. A chak krim nou fon pòs, nou kòmante, nou kite l mache. Fèt nou kite l mache, jiskaske premye novanm 2020 l al fè fas ak yon bèl ti pitit 22 lane ki te twouve l sou yon pil fatra nan zòn Dèlma 24, chaje avni ki nou tout konnen sou non Evelyne Sincère se youn nan trajedi ki te touche anpil moun. E mwen m te panse t ap gen yon chanjman, domaj se pawòl Wendyy an ki repete ankò. A chak krim nou fon pòs, nou kòmante, nou kite l mache. Bon, fwa sa se tren li pran, se pa mache nou kite l mache ankò, tèlman li rive rapid sou Marc Daniel Courvier, ke nou konnen sou non Asaph Fresh, se youn nan pi bèl talan ki travèse nan jenerasyon pa l la. Menm ke Asaph te gentan di nou pi devan, n ap gen pou n konprann. M son spiritualiste, wè sa m di w la. E m son pwofesi tou. M pa pral antre nan detay, dans les détails, men m kwè ke le temps dira le reste. Ok. N ap fè atis la konnen ke nou konprann, men pou l pa bliye tou ke l vrèman manke fanatik li yo. Etandone se mache l ap mache e nou still ap kite l mache, next time nou pa konn ki pòt li pral frape, sèlman m still ap tann yon priz de konsyans nan mitan nou. Abone pou n pa rate pwochèn videyo n ap gen pou n poste a. On love tout moun, Nob TV 509.